a moun ke mwen menm m pa t menm gen relasyon sa a, Mika. Se sa fè mal anpil. Ou konprann? Men mesye, jan Mika mouri a, kondisyon Mika mouri an jodi sa, jou sa, fòk tout Ayisyen ta pran kabann. Yeah. Mika fin jwe, l ap vire do l ale, li tonbe sou yon stretcher ga mouri. A yon drapo sou do l. A yon drapo ayisyen sou do l. Epi jodi an, menm jou sa, gen de kote se pwogram k ap fèt, DJ al jwe, atis al jwe. M tèlman sezi menn, mwen di, oh! Mwen wè yo, mwen wè tout, mwen wè yo. Oh! Gade kijan Ayisyen kriminèl. Bon, antèman Mika poko fèt, moun se pwomosyon pou tout pwogram, 18 novanm, tèl fèt ap fèt, tèl desanm, tèl fèt ap fèt. De seri de moun mwen konnen, yo relasyon yo te gen a Mika. Ah monchè, sa vrèman tris menn. Sa vre, mwen di w Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy li, pa kite moun blofe n. Sa vre, sa klè. Paske jan Mika mouri an menn, li yon ti jan tris, men menm pou mwen menm jodi an pou m ta pale yon moun de pwogram, wi m gen m pale de pwogram apre lanmò, apre Mika al anba tè. Paske m pa ka mouri dèyè l, fò m kontinye, fò m viv, m dakò, fò tout moun viv. Men kounya, jan Mika ye a la, jan bagay la pase a la, a monchè men, sa vrèman anraje. Sa fè mwen menm ipokrit la m pa ka ladann dòk. M avè w, tout moun wè sa. M pa avè w, tout moun ap wè l tou. Yeah. E konsa m fonksyone. Men m pa ka, m pa kwè bagay sa. Jou Mika mouri an, gon kote yon klèb sou wout frè, yo anlè tèt do kay yo fè pwogram ladan l. M wè videyo, moun ap danse, DJ ap jwe, moun ap fete. Y ap enjoy. Y ap enjoy wi nan Pòtoprens wi. Dèlma 75 konsa m kwè nan zòn sa yo. Moun ap pran plezi yo wi. Ay mechanste men. Ay mechanste monchè. Mechanste, pandan mwen menm m dwe kabann mwen pran jou sa premye bagay mwen fè. M rele pitit mwen pou m ap esplike l jan m renmen l. Paske m santi m pral mouri tou. E jan bagay la pase a, e kòmsi gèt. E kòmsi w wè tout moun pral mouri. M rele pitit mwen, m ap esplike jan m renmen l. M pran Leo, m mete anba vant mwen, m ap di l jan m renmen l. Bon, depi se moun ki pwòch mwen, m al bò kote yo. M pran kabann. M pa menm kouche sou kabann menm, m fè timoun yo ranje yon dra sou yon kapèt mwen atè a nan salon m lage kò m la, ak tout rad sou mwen san benyen, paske m pa ka kwè. Depi w ouvè telefòn mwen Mika k vin devan w. M pa sèvi a telefòn. Tout rezo sosyo Mika, Mika. Epi nan aswè, gen moun k ap gouye sou tèt do kay nan pwogram, pwogram ap fèt lòt kote, pwogram tout kote, epi w wè tout stati, tout pwofil yo se Mika. Sa ipokrizi. Men bay respè a moun ki ba nou respè. An retou. Wi. Oh, yon pèp ki pa respekte nanm moun ki prale, ou pa respekte anyen. Anyen, anyen. Ou mèt di sa fò. Bon, ou ka wè l tou, gade eta simityè nou yo. Lòt jou m ap pase Ench, se de men m met nan tèt. Gon simityè Ench, gon wout pou pase nan mitan li. Bon, kote majistra k nan vil sa? Ou pa wè la fò fèmen l? Simityè se patrimwàn li ye wi non. Wi. On kote gen moun ki mouri. An nou di sa la, dènye, lòt jou se yon pastè oubyen yon ougan k t ap pale, m pa sonje kiyès, k ap di, lè yon kote gen yon moun ki mouri, ou pa fè bri pou nanm moun nan ka ret la pou veye moun nan. Yo di ke, misye di ke Mika k mouri, se paske Mika t on kote k gen bri ki fè Mika pa retounen. Tout sa yo son egzanp. Lè yo di simityè, yo di silans. Se bon kote machin ta dwa pase pou ap deranje pèsòn. Kote w ap viv la, ou wè kòman simityè fonksyone. Kote w ap viv la. Moun prèske ret anndan simityè a, sa pa pwoblèm. Ou wè kòman yo fonksyone. Mwen m di w la, Ench, m ap pase lòt jou met de men nan tèt. Yo fè wout, yo mete pou machin pase anndan simityè a. Anndan simityè a tou gon wout ou pase ladan konsa. Lè m di w la, sal, tout bagay nèt. Men mesye, yon kote ou pa respekte nanm moun ki ale, ou pa respekte anyen. Lè moun nan ale, l ale nèt. Ou pa p wè l ankò. Ou konprann sa m di w? So, jodi an, men, monchè, m di w nou tèlman malad, tèlman gen bagay pou nou ta rezoud, tèlman gen pwoblèm nan peyi sa a pou nou rezoud, monchè, nou p ap ka pale tout bagay. Mwen, m panse, detanzantan fè menm ti sa w ap fè yo la, rele atis, pale de sou pwoblèm peyi. Se pa pale, pa ret sou pwoblèm nan tou non, fòk nou gade solisyon yo tou, kisa nou ka fè. Monchè, m konnen gen anpil moun ki p ap tande nou, gen anpil moun ki p ap renmen sa n ap pale a. Non, li deranje yo paske biznis yo an danje. Gen anpil moun tou k ap kontan, gen anpil moun wi k ap di yo, m retwouve m la, ann fè yon lòt bagay. Paske gen anpil bagay nou ka fè ansanm men. Ou konprann sa m vle di w la? Paske se sa. Monchè, nou pa rete anpil tan, m te rezève yon dezèdtan pou m te fè ti pale sa. Men si pou n konkli la, rete 9 minit, li 8 è 51, letan 9 è. Mwen menm, ann di, ki jan ou santi ke fanatik k ap viv Ayiti yo, ki pa gen posiblite pou entènèt, pou yo manje, pou yo viv byen yo. Ki konparezon ou fè ant yo menm avèk fan ke nou menm nou genyen nan peyi etranje yo k ap eseye sipòte nou? Paske, sensèman frè m, nou rive nan yon moman kote menm moun ki gad videyo nou sou YouTube, YouTube pa peye w. Paske ki rezon? Ayiti pa gen cyber lwa, pa gen anyen ki pwoteje dwa moun, pa gen anyen ki, pa gen dwa dotè, pa gen anyen, yo jis chwazi pa peye nou. Ou menm si w ap fè yon konparezon ant fan yo ki aletranje yo ak fan ki Ayiti yo menm, kisa w t ap di? Bon, mwen menm toujou ap di, an gwo, kiyès ki vrè fan nan? Poukisa m di sa? Paske, m wè depi atis fè 1 milyon view, 2 milyon view, yo fè djòlè avè l, yo lage l. 800 dola wi, 1 milyon view a. Mwen, se pou sa, se pou 800 dola ou. 800 dola li ye frè m. Ant 700 a 800 dola, li pa pi chè ke sa menm. Wi, men se pou sa yo lage l. Bon, ann di yon bagay. Tout sa yon nèg fè, w fè l pou pwofi, e pa vre? Men, si ke 1 milyon view pa fè m ka achte yon kay, m pa ka, m pa ka pwodui yon pwochen album avèk kòb sa, m pa ka fè yon lòt videyo ak kòb la, poukisa m ap fè show off sa la? Sa m esplike w. Tandiske, moun sa gen 2 milyon moun ki wè l, ki konn sa l vo. Yep. Gen 1 milyon view an. Paske view a ki jan l kontwole, ou ka voye podcast pou yon bagay la, m ouvè link la epi m fèmen l. M pa janm gad bagay ou a non. Yes. M gen dwa gon televizyon kote m ye a la, l ap woule tout mizik, m pa janm gade l menm. Sa vle di m mete m annik ok egzanp, m di ok m mete Roody Roodboy epi tout rès videyo Roody Roodboy pase, yon lòt videyo pase, m pa gentan tan gade rès yo, m pa konn sa k ap pase a. Yeah. Ou konn sa m di w? M pa ka fè djòlè pou 1 milyon view. Konprann se pa sa. M pa ka fè djòlè pou 2 milyon view, 3 milyon view. M pa fè djòlè, pa gen bagay konsa. Ou konprann? M panse kounye a djòlè pou fè fò w konn vrè baz fan ou yo. Yeah. Èske jodi a si m fè yon pwogram, m ap gen 300 moun m fè pou kont mwen nan pwogram nan? Omwen ou gen 300 moun a, ann di a 20 dola, ou gen moun, omwen ou fè yon kòb. Ou fè 300 moun peye nan yon pwogram. Yeah. Poukisa m ap fè 2 milyon view nan YouTube oubyen whatever konbyen milyon view an, epi lè m ap fè yon pwogram, yo pa ka mete m nan yon klèb pou m bay 100 moun pou kont mwen. Èske w konnen pa janm prèske gen yon pwogram ayisyen, ni aletranje, ni isi, pou mete yon atis pou kont li nan yon klèb pou l fè 500 moun? Sa poko fèt? Non, li pa kapab. Se oblije fè pwogram yo kounye a tankou festival. Bal la gen nenpòt 5 djaz, omwen pou yo wè kot kòb la ka fèt. Kote kòb la ap sòti. Etazini menm jan, ou fè yo fè bal, fò mete djaz sa avèk tèl djaz, fò kreye yon challenge, pran Tony Mix, ou pou melanje tout moun. Yeah. Sa ki enpòtan, se la a pou nou kòmanse travay sou vrè baz nou. Paske lòt bò entènasyonal, yo konn fè yon atis tèlman kot la m te wè sa fèt nan Queens lan. Ki atis? Yon atis dominiken m kwè ki te vin jwe. Plis lan full, yo oblije fè l nan demen ankò. Yo genlè bay misye yon deal pou lòt moun ki pap vini yo pou fè l nan demen ankò. M pa konn kòman sa. Ou konprann? Sa vle di anndan foul. Men nou menm, nou menm, kiyès ki vrè fanatik nou vre? Bon m konn di view sa yo genlè e blòf, paske m pa fin konprann. Non, se yon reyalite, men ou pa ka pran atis pou kont li pou di atis sa m ap mete l jwe nan tèl klèb pou l ban m 500 moun pou kont li. Li pa kapab. Li pa kapab, kiyès ki vrè fan nou yo? Fòk nou ka di.